tout, mais... Ah, le mauvais garçon. Je vais pas dire que je vais chercher un bandit, genre. Non, tu vas pas en chercher, mais t'aimes bien si un boug il vient te parler, il sent le commissariat, un peu en mode une odeur de garde à vue. En vrai, un peu flemme quand même. En vrai, ouais. Après, c'est de l'adrénaline. Tu vois, c'est pas... Si t'as le choix entre un mec asi un peu bad boy sur les bords, tu vois, à la bordure de l'extrême, et un très gentil, très gentil, tu vois, petites lunettes, il va à l'école, études supérieures, voilà, t'as vu, il t'achète des roses tout le temps, il fait des tartines. Genre, tu vas prendre un peu les épices. Il peut t'acheter des roses, hein. Il peut même aller te voler des roses, hein. Ah ben oui, attention, applaudons. Ah ben oui. Ben oui, ben oui, ben oui. Est-ce que tu préférais le petit côté épicé ou tu vas prendre le petit côté safe, très sécure, tu sais, on va se lire un petit livre de Victor, comment il s'appelle? Victor Hugo? Voilà, ouais, lui, exactement lui. C'est un petit livre et tout. Victor de Vinci. Ouais, c'est pareil, c'est la même. C'est de Victor. Du coup, ouais, tu... C'est pas Victor. Ah ouais? C'est Léonard de Vinci, bordel. Ouais, mais vas-y, toi, tu me fous la haine. Pourquoi tu me sors des trucs comme ça? C'est bon. Mais lui, il fait pas de la peinture, lui? Mib, il y a quelqu'un, il y a Nanou qui arrête pas de dire, dis à Mib que Nanou a dit, il a grossi. Elle arrête pas de dire ça. Je sais pas. Ah ouais, c'est bon. Ouais, ouais, c'est bon. Ouais, on voit c'est qui, on voit c'est qui de mon côté. C'est la même de la dernière fois, là. Bref, c'est pas grave. Donc, ouais. Du coup, mais lui, là, Léonard, c'est pas de la peinture qu'il fait? Oui. Pourquoi moi je te parlais de livres, de bouquins? Ah oui, mais t'as dit Victor 2 et après t'as dit... Ouais, c'est pas grave. De toute façon, moi, je suis pas resté longtemps là-bas, hein, dans tout ce qui est cahier, livres, tout ça. Moi, j'ai préféré partir faire des vidéos, moi. Ouais. Ah, mais toi, tu sais pas, Liane, je fais quoi dans la vie? Non, dis-moi. Non, t'inquiète, tu peux pas savoir. Ça se voit, t'es mignonne et tout. Genre, t'es trop gentille, t'es cute. Je peux pas, je veux pas que tu sois au courant de ce genre de choses. Je préfère que tu restes innocente. D'accord. Voilà. Je sais pas, c'est cette image que j'ai de toi. À chaque fois, la vérité, les gars, quand je vois Liane dans mes pour toi, quand tu fais tes lives là, je regarde, je me dis, mais en vrai, elle a l'air très, tu sais, t'es innocente, genre tu sais pas trop ce qui se passe dehors, t'as vu? Genre, très la meuf qui aime les garçons qui font leur tartine, genre. Ouais. Genre, t'es trop gentille, genre, t'es trop là, t'es trop calme. Genre, je sais même pas si tu sais dire ta gueule, tu vois. Ah ouais? Vas-y, insulte-moi. Ça se voit que t'es douce, genre. Ouais, elle est douce, t'es grave, t'es de la crème. Merci, t'es gentil. Ouais. Tu sens bon? Hein? Tu sens bon? Non, mais bien sûr, elle sent bon, ça se voit, elle sent bon, elle sent bon d'ici. Je sais pas, ça, j'avoue, on dirait que tu sens, j'ai envie de te sentir. Ça se voit. J'ai envie de te sentir. C'est, ouais, non, c'est ça. Ah, je suis cuit. La vérité, hey, tu te marres trop bien. Au nom de Dieu, ton rire, il est vraiment riable. Genre, c'est trop beau. Hey, tu rigoles comme ça pour de vrai ou tu fais des cravis? Ah ouais, merde. Ah ouais. Riable. T'as dit mon rire, il est riable. Ah ouais, mince. Ouais. Genre, tu ris dehors et tout, ça t'arrive de rire en extérieur. Ouais, ouais, en général, les gens, ils me regardent un peu beaucoup, mais... Ah ben, ça, tu m'étonnes. Tu m'étonnes, tu m'étonnes. Mais c'est super, hein, continue comme ça, hein. Bah, Marre-toi comme ça. Et j'ai une question. Moi, je suis très dans les relations, vous savez tout ça. Et c'est quoi votre, si vous deviez me décrire l'homme que vous voulez pas du tout avoir autour de vous dans votre vie, quoi. Le mec red flag, le panneau stop de l'auto-école. Le mec manipulateur. Ah, je kiffe la manipulation. Ah, non, c'est pas bien, ouais. C'est, ouais, c'est ça, ouais, red flag de ouf, c'est tout? Les mecs sales. C'est rare, ça, en vrai. Pas tant que ça, hein. Franchement, il y en a, ils font les mecs propres, mais t'arrives chez eux, là, ça sent l'humidité, ils aèrent jamais. Ou c'est Ouais, bon, après, ouais. Après, tu veux dire un mec hygiénique et propre avec son environnement ou avec son corps? Les deux, pour moi, ça va ensemble. Non, d'accord. Non, puisque il y a ceux, ça va pas de pair, hein. Ils sont corporellement hygiéniques et propres, ils sont bons, mais après, l'environnement laisse à désirer, tu vois. Ouais, j'ai capté. Et toi, Héloïse? Pareil? Les mecs pas drôles. Pourquoi? Ah non, moi, si t'es pas marrant. Les boudeurs et les mecs pas drôles. Moi, si t'es un boudeur, je peux pas. Et moi, j'ai remarqué un truc, hein. Les mecs d'aujourd'hui veulent trop faire les mecs sérieux. En mode, ils veulent pas rigoler, ils veulent pas être des marrants. T'as vu, ils sont tout le temps très sérieux. Ils sont matures. Ça veut dire, ils rigolent pas. Non, mais même, ils veulent pas s'afficher. Du coup, ça veut dire, tu vois, genre quand toi tu vas, parce que moi je suis un clown ambulant, tu vois, j'aime trop faire des bêtises et tout. Ça veut dire, je vais commencer à faire la bête et ça me dire, non mais tu t'affiches et tout, tu vois, genre des trucs comme ça. Mais un mec ne dit pas tu t'affiches. Si... Alors qu'il faut que lui il rentre dans mon délire, tu vois, normalement, faut lui aussi il fait des trucs de bête, tu vois. Un mec qui dit tu t'affiches, oh tu gênes, t'es gênant, est une femme. Ah, les machos aussi, je peux pas, les machos. C'est quoi un macho en vrai? Vous savez, je sais pas ce que ça veut dire, un macho. Donc c'est quoi un macho? Moi, j'ai entendu ça qu'à la télé, moi. Genre, ouais, t'es trop macho, t'as trop un comportement macho. En mode, la femme à la cuisine et puis toi, t'es les pieds sur la table, quoi. Oui, après, c'est la culture, c'est pas être macho, ça. Dis-moi des vrais trucs. Non, ça dépend. Non, mais après, techniquement, d'après les maths, depuis à l'époque, la femme fait, bon, après, bon, on va s'écarter de ce sujet. Donc, oui. Ouais. Non, mais après, on peut partager. Vous savez ça. Moi, je suis pour que l'homme et la femme, ils partagent. Mais principalement, la femme a une plus grande partie dans ce niveau-là que l'homme. Niveau cuisine, tout ça. Enfin, c'est la femme le plus, principalement qui va cuisiner pour son mari, qui va... Mais après, l'homme aussi peut le faire. En fait, il faut partager, ça veut dire, genre par exemple, tu vois, moi avec mon ex, je faisais à manger, il faisait la vaisselle. Ouais, ben voilà, mais au final, c'est toi qui cuisines. C'est ça. Ouais, mais c'était le deal, parce qu'en mode, moi, j'aime pas faire la vaisselle, et lui, du coup, il la faisait, et moi, je faisais le repas. En mode, on se partageait les tâches. Mais c'est pas, je fais à manger, plus je fais la vaisselle, plus je fais l'aspirateur. Voilà, par exemple, Liane elle cuisine et moi, je mange. C'est super. C'est bien ça, non? Pourquoi tu regardes comme ça? Ah, c'est pas bon. Mais ouvre, mais artiste, dis un truc, wesh. Non, en fait, ça, c'est le genre de truc. Hier, j'étais en live avec des gars. C'était les lives horribles et en mode, c'était le même débat. Donc, je préfère ne rien dire sur ça. Genre. Ah, mais moi, je fais pas de débat. Moi, je discute. Moi, genre, t'as vu, je bavarde en vrai, je m'en fous de la vérité. Mais ouais, non, moi, je suis vraiment pas genre en mode. Parce que t'as dit comme quoi c'était plus la femme et tout qui faisait, je sais pas quoi. Moi, je pense Non, que... après, j'ai dit généralement, t'as vu, d'après à l'époque, généralement, elle occupe une plus grande partie, elle est plus au niveau, t'as vu, la maîtresse du foyer, et puis le mec, il est le provider, tu vois. Comment on dit provider en français? Provider, est-ce que c'est français? Comment on dit provider en français? Je sais pas comment on dit ça en français. Je sais pas, 100%, 100%. Mode voilà, quoi, la femme est la maîtresse du foyer, entre guillemets, généralement, et puis t'as eu le mec, lui, il apporte les trucs, en mode, généralement, après, fournisseur. Je sais pas si c'est ça. Fournisseur, vraiment? Ouais. Bon, Merlich, hein, je sais pas ce que c'est. Pourvoyeur. Non, pas pourvoyeur. Non, mais ouais. Mais après, c'est pas grave. Ouais, j'ai capté. Tu t'as fâché? Non, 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 du tout. Non, mais c'est Ah, mais vous êtes à fond sur ça, j'ai l'impression, hein. Non, mais c'est important d'avoir quand même conscience du fait que avant. Kengen li, soso at pwèl. Yo fè twòp ti bèf. Non, mezanmi, oh, gason ki renmen ti bèf, ki renmen souse, pa gen, oh, gen ki retire pwèl, wi. Gen ki retire pwèl. Masdura, amiga. Ay, mèrda, mwen pa wè ou, non? Poukisa ou pa fè live ou, mèrda? Yo no me, coño, me subí al live, me quedé rato esperándote de una vez y te puse a jugar con alguien más y ahora estás hablando disparate ahí. Yo no he jugado con nadie. ¿Y con quién tú estabas hablando ahí que subiste y yo y viéndote conectado con alguien más? Mezanmi, kòmantè anba, èske mwen te jwe avèk yon moun? Èske mwen monte yon moun? Mwen pa jwe avèk moun, Mazora. Pues subiste. M ap tann ou. Oye, esa vaina me aparece como que tú estás. Ahora mismo yo bajé porque me cansé de esperarte. Non, Maxi, Mazora mete kamera ke tout moun panse ke ou se yon gason. Mezanmi, non, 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 Mazora, mwen ap pale avèk tout moun, mwen pa jwe, mwen pa mete moun. Ou se premye moun ki monte nan live mwen. Mèrda. Ok, mezanmi, m ap kontinye pale avèk nou. Mwen pa kap souse yon soso ak pwèl, non. Non, mezanmi, si mwen gen yon menaj ki li vle mwen souse l, li gen ki retire tout. Si li pa retire l, pa gen souse. Gen fè bagay, men pa gen souse, non. Ah, si gen piti pwèl, ok. Men anpil pwèl? Non. Non, non. Pa aksepte sa, mezanmi. Pa renmen sa. Èske ou renmen gason ayisyen anpil? Nou nan fwotre. E ou pa genyen pwèl, pa genyen pwèl, mezanmi. Masdura, ou gen pwèl? Wi, m gen pwèl, wi, vin rache l pou mwen non. Merda. Mezanmi, Masdura gen pwèl. Nou pa kap souse pou li? Wi. Nou pa kap souse pou Masdura paske li gen pwèl, wi. Vin souse avè m. Koko mwen blanch, koko mwen, oh, Kengeli, mon amour, ou vle monte, chéri? Vin souse pwèl mwen pou mwen non, timoun. Non, mezanmi. Kengeli, Kengeli gen pwèl, mezanmi. Si mwen minaj li, mwen pa souse l, non. Mesye oh, gade kòman yon tifi vin avili m nan live mesye. Kengeli jodi, non, Kengeli jodi a di ki li gen pwèl, li pa retire. Non, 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 pa gen souse pou. On sèl fwa m montre tifi a m gen pwèl wi, kounye a menm wè l vin avili m. Tande. Men ou gen pwèl, ou gen pwèl? Daniela, lè m koupe pwèl mwen yo pike, lè yo ap grandi. Nou wè mezanmi, li pa retire pwèl, pa gen souse pou li. M pa koupe yo Daniela. Men Daniela, yo still souse la tout pwèl la ladann wi, pa gen pwoblèm non. Mezanmi, tapote pou mwen, mete kamera Kengeli, mete kamera. Se yon live selibatè, mezanmi, Kengeli ap chache minaj, Mazur ap chache minaj, mwen menm ap chache minaj. Tout moun ap chache minaj. Twa moun poko. Bon, yè demande. Sa w panse de sa? Sa w panse de sa Daniela di a? Ebyen si l ap chache mari pou mwen, fò mari an gen lajan wi, paske m pa ka ap chache mari. Mete kamera Kengeli. M ap kondi, m ap kondi. Ah, ok. Mezanmi, mwen pa gen pwèl, non? Ou pa, ah, ou, mwen ka souse pou ou, cheri. M gen pwèl. M ap souse pou ou. Vin souse bouboun mwen pou mwen. M gen pwèl, timoun, vin souse bouboun a pwèl. Bouboun a pwèl, wi. Non, mezanmi, pa souse l. Wi, vin souse. Mezanmi, pa aksepte sa, pa souse koko ak pwèl, mezanmi. Pa fè sa, mezanmi. Peter chéri, vin ban m yon sousad a pwèl. Pa aksepte sa. Madonna, ou gen pwoblèm a gason ki gen pwèl tou? Pa aksepte. A gason ki gen pwèl? Oh, oh, Madonna gen yon. Oh, e fò retire pwèl la, kijan nou pral fè souse bwa sa a pwèl, mezanmi? N ap pike, li pa fè n ap pike tout lang nou. Nou pa kite tout sa. Fi sa tèlman foulay. Wi, mwen foulay anpil, mon amour. Gen pwoblèm pou sa? Bon, gen moun ki souse bwa, tout pwèl ladann, nou gen pwoblèm pou sa. Mezanmi, yon moun, yon moun, oh, yon moun ki vle monte pou Masdura ki voye demande, se yon live selibatè. Masdura, vamos a jugar eso, vamos a jugar eso un ratico. Mezanmi, yon moun ki vle fè deklarasyon pou Masdura, ki vle konnen Masdura, Masdura pou kò, Masdura selibatè. Èske yon gason ki vle monte pou li? Mwen pral efase tout moun ki voye demann pou wè kiyès ki vle monte pou Masdura. Yon moun ki vle monte pou Masdura, Masdura selibatè, Masdura pou kò, li ap chache yon minaj. M al wè kiyès ki. Ok, Masdura, gen moun, gen moun, gen moun ki voye demann pou ou. Men moun ki voye demann gen ki mete kamera, mete kamera pou Masdura wè si li renmen. Ok? M ap fè yon ti jwèt. Jam, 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 li gade yon bèl gason. M al monte li pou Masdura. Epi m se jij la tou. Depi moun nan mal pase, m ap tou fè li sa. Voye demann, men moun ki voye demann gen ki mete kamera. Sa di ou selibatè? Wi, tout nou selibatè. Se yon live selibatè, cheri. Epi m se jij la tou. Depi moun nan mal pale, m ap fè l desann. Ok, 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 ok. Res. Mete kamera, hola Res, mete kamera. Res. Hola. Ok. Bonsoir. Ou monte pou Masdura? Kòman nou ye? Ou monte pou la Masdura? Bon, sa fè lontan ke m te voye solisite a, men Kòman? Pa dirèkteman, men sa ka pa yon pwoblèm, non? Yeah. Non, pa voye demann pou mwen. Ou monte pou Masdura ou non? Wi, pa gen pwoblèm, jan m deja la. Si sa, si gen posiblite, m ka rete. Non, non, non. Si ou pa monte pou Masdura, di m, m konnen. Li te monte pou l bay Non, non. Ok, m ap mete li anba. Mezanmi, voye demann. Voye de moun ki vle monte pou mas dura. Ok? M ap anfase tout demann ankò. Voye demann ankò, mezanmi. Yon gason ki vle monte pou mas dura, ki vle konnen mas dura, ki vle pale ak mas dura, mas dura selibatè. Lòt moun, lòt moun, mezanmi, si Dominican. Ok. Ok. Bonswa. Bonswa, ti Dominican. Bonswa. Kòman ou ye? Mwen anfòm. Èske ou monte pou mas dura? Èske ou vle konnen mas dura? Wi. Chesnel. Ok, mete kamera, mete kamera pou li wè figi ou. Ok, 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 ok. Pale avè mas dura, fè deklarasyon, fè konnen ki laj ou, kòman ou rele, kote w ap viv, si ou gen minaj, si ou gen pitit, tout bagay, tout bagay nèt, kounya. Ban m chita, mezanmi. Daniela ban m yon mari jodi a pou m marye. Mas dura tande ou. Mete kamera ti Dominican, mete kamera, se yon live selibatè, wi. Gade, timoun pa vin ranse anba live la, nou poko, nou poko kite nèg la. Mezanmi, voye kado pou mas dura, silvouplè. Moun ki ka voye kado pou mas dura, voye. Ti Dominiken, ou pa pale? M ap mete li anba, mezanmi, m ap mete lòt moun. Ok, lòt gason, li pa vle pale. Lòt gason, mezanmi. Timoun, poukisa nou maledve konsa anba live la? Yo di, gad, yon moun di, gad yon ti baka. Ok, m ap mete lòt gason ki vle konnen mas dura, ki vle pale avèk mas dura. Mezanmi, voye demande, moun ki vle gen sèk demande anba. E vole nou ye, wi. Camilis, hola Camilis. E ou menm, Daniela, ou pa nan selibatè a tou? Bonsoir. Camilis. Bonsoir. Wi, bonsoir. Nou pa tande ou byen. Wi, bonsoir. Non, m ap mete li anba. Mezanmi, yon moun ki ka mete kamera, ki ka pale byen. Daniela, ou pa bay moun yon chans pou yo pale. Oh, oh, Eh, nou pa tande li? Lòt moun. M tande l, Daniela, li di bonswa, li di bonswa, Daniela, m te tande l. Non, nou pa tande, mwen pa tande li. Tande koze, mezanmi, ki bagay sa? Hola, Jean-Tony. Hola. Mete kamera, Jean-Tony, silvouplè, mete kamera. M pa gen ase abone. Ah, konsa, pase twalèt wi. Lòt gason. Ok, rès. Lòt chans pou ou, rès. Mete kamera, di ki laj ou, ki non ou, kisa ou vle avè mas dura. Mezanmi, abone avèk nou. Rès. Ok. Rès di li pa moute pou mwen, ou remete rès ankò. Oh, Rès, ou gen enterè pou mas dura? Non. Wi. Ok, pale avè l, di ki laj ou, fè prezantasyon. Rès, non, rès di talè a. Non, tande, rès di talè a, m gentan la, m gen ki bagay m gentan la. Sa pa, sa pa. Mas dura, premye bagay, mas dura, ou renmen l, si ou pa vle pale avè l, mwen mete lòt moun. Non, pou sa l te di talè a, li te gentan di m ya sou sa. Li te gentan di pa t sou sa, kounya l pa ka di sou sa. M pa di ke m pa sou sa, ok? Pale. Just, m pa te, m just te voye rekòman, m te voye solicit lan depi nan prensip, epi ke m pa si yo pa t ap pran. Ok? Men jan m deja la, ok? Apre sa, kòman w ye, Mas Dola? Ok, m mete ou, m mete ou pou fè prezantasyon. Se nan gran ekran. M pa pli mal gras a Dye, ou? Mwen la m ap lite kanmenm. Apre sa, bon. E m just pa te konnen de kisa l ap pale, genlè on lòt selibatè. Yeah. Ok. W ap viv pou kò w? Wi. Se paske l ap viv pou kò l ki fè l la, Patrizan. Champion bonswa champion. Dakò ya man mèsi. Bonswa bonswa. Eh banm diw moun wap chache a ki moun li ka ye konsa. Mon amour ma chérie cœur. Moun map chache a ki moun li ka ye konsa. Map chache yon moun ki pou banm lanmou afeksyon ki pou banm respè. Bagay konsa. Ya sa yo se prensip nan relasyon ok se yon prensip tou men gen defwa fi a konn di ke li bezwen yon moun wi ki ka fè tout posib poul ka fè yon bèl yon bèl relasyon se a kòm te ka diw yon bèl vi ansanm avèk fi a gason an konn ap bat sa men gen defwa fi a konn gen erè ladan tou. Men daprè ou menm, Nan yon 10% erè, nan ki nimewo ou ka met tèt ou? Tankou nan trete gason byen. M pa, repete m kesyon, m pa fin konprann sa w vle mande m. Nan yon 10% trete gason byen, ki nimewo ou mete tèt ou? Bon, m pa konn si se kreyòl mwen ki pa twò bon, men premye sa w di a, m pa tande w. M pa konn se kas la, paske m tande w kòmsi. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Mwen menm se yon jèn, ok, m gen 25 an, ok. M ap viv Repiblik Dominikèn. Wi, wè, ou gentan kraze l la, m pa renmen timoun, e 30 an m gen, m pa renmen gason ki pi gen pi piti laj ke mwen. M pa pale w de laj, ok. Just m pale w moun mwen ye an. Yeah, men ou gentan di m ou gen 25 an. Sa Yeah, m jis di w li depi nan prensip. Wi, men sa sèlman gentan fè m pa enterese. M toujou di m pa bezwen gason ki gen mwens laj ke mwen. M gen 30 ane. Ah, ah ok, ok. E aprè ankò, ou gentan di m laj la e m pa bezwen gason ki gen mwens ane ke mwen. M bezwen gason ki gen plis ke mwen oswa menm ane avè m. Si tout fwa ke ou te ka bezwen yon esperyans, se ke mwen menm gen 25 an, epi m pa konnen si tout fwa ke ou souvan kwaze ansanm avèk gason ki gen 30 epik a 40, pou w ka wè langaj yo, pou wè kiyès yo ye, kijan yo reyaksyone. Si tout fwa te ka gen yon diferans nan sa, ou t ap tou wè l tou, ok? Si w te deside a sa. Men se ke w ap pale de laj. Kisa ki pi atire w nan, osea, ok, ou pa atire de laj la, pa vre? M pa atire, kòmsi m pa atire de lajan paske m toujou panse ke si w ap, m gon moun nan vi m l ap travay, m ap travay, m ka avanse a moun nan. Kòmsi m pa pral mete yon moun nan vi m e sèlman paske. E pa lajan, m pale w de laj. Laj, ok. Ah, laj. Ah, m konprann, m tande se laj. Ok, ah. Ke gen anpil fi depi yo fin marye, sa k rele clean nan pa genyen l ditou. Fi a toujou avèk rad li nenpòt kòman nan kay lan, ti jipon l sou tete l, jan moun yo konn di an, li pye atè, ou konprann. Li pa gen anyen sexy ki atire gason an pou rete bò kote l. Ok. E le plus souvent moun yo toujou ap di sexy an, yo konprann kòmsi yon moun ki gwo pa ka sexy. Yon moun ki gwo, yes. Ou kapab toujou sexy pou mari w. Paske gen fi ki gwo ki trè elegant. Èske w konprann? Men gen moun kòmsi ki lage kò yo nenpòt kòman. Si nèg la pa jwenn okenn atirans pou rete nan kay la, ou pa gen sijè de konvèsasyon. 1, ou pa clean. 2, timoun yo toujou ap fè bri. 3, èske w konprann? Pa gen mwayen pou l rete paske gason renmen. Li pa vin lakay cheri. Li pa vin lakay. Gason renmen anbyans zanmi, gason parèy li, oubyen li renmen yon kote ki kalm, kote ke l ka reflechi anpè. Reflechi anpè, se madanm ni bò kote l, nou santi bon, ti balèn nou limen, èske w konprann, yon bon ti anbyans, mesye a santi ok, li ka dòmi la. L ap dòmi jiska demen maten. Paske gason se ti bebe yo ye, m toujou di sa. Ou konprann? Men si gason ta di w ou pa bay okenn atirans, ou konprann? Dèfwa fi yo, tankou gen medam kounye a, entènèt la, pa ba yo chans pou yo gen mari. Ayayay, sa e pa manti. Pa ba yo chans pou yo gen mari. 3, 4 èdtan, 5 èdtan sou entènèt, sou TikTok. Nèg la konn kouche kote yo la. Yo menm wè ti nèg la la non. Ah ben, sa pou sa l al tcheke deyò, cheri, l al tcheke deyò. Vwala, pandan se tan, l ap slide sou TikTok la, l ap gade kiyès ki pi bèl, kiyès ki gen pi gwo dèyè, kiyès ki gen pi gwo tete, epi li konekte ansanm avèk li, l al pase yon moman. That's it. Ok. Ban m di yon ti bagay. Mwen felisite madam Sisi, mwen felisite madam Angel. Donk, mwen konprann se de moun ki gen matirite k ap pale. E donk, ou wè moun yo vrèman, se de moun ki ap jere fwaye, ki konprann sa rele fwaye. E tout sa nou di yo la, M pa gen fwaye non cheri, m poko gen fwaye cheri, m poko gen fwaye. Jezi m poko kapab. Ok, that's fine, that's fine. Fwaye a poko vini, men l ap vini cheri, l ap vini. I hope so, I hope so, ok. So, mwen menm mwen felisite tout sa nou di yo, tout sa nou di yo, yo vrèman bon. Yo vrèman bon. Donk, felisitasyon pou sa, ok. Men m pral di yon grenn bagay ke petèt nou kapab pa dakò. Men se la verite. Do you know there is nothing you can do for a man pou l pa cheat? So, That's true, that's true, that's true. Listen, I would say you're right, you're right, because se yon desizyon ke li ye, cheri. Desizyon an se pou, se yon chwa ke li ye, se sa m t ap di w talè a. Se yon chwa ke li ye. But, Ok? si ou fè, si yon fi fè tout sa yo, l ap cheat mwens. It doesn't matter. Cheat mwens, pa cheat mwens, cheat, cheat, cheat is cheat. Oh my God, my God. Antouka, ban m di, mwen menm, pou reponn a cette question personnellement, je vais vous dire quelque chose. At the end of the day, make sure moun w ap chwazi a se yon moun ki gen menm, ki vle menm bagay avè w. E se sa k ap toujou la communication est très importante depuis au commencement de relation. M ap di w, chéri, let me tell you something, I don't forgive cheat. Si w cheat, w ap pèdi m. So make sure ou konnen ekstrèmeman byen kote w ap antre. Epi si m ta dekouvri whatsoever sou on jou, m pa bezwen konnen kisa nou te gen, m ap mete w atè. E sa fè mwen menm mwen di medam yo beaucoup plus communicative nan jan avèk moun ou chwazi a, pou moun nan sou menm longè d'onde avè w. Aprè sa, byen sûr, tout rès ou ajoute, fò w toujou fre. Atann mwa cheri, kite m fini. Fò w toujou byen pran swen tèt ou. Paske gason, ban m eksplike w. Gason an, yo di w konsa, le ventre et le bas du ventre. Se de bagay sa. Epi anplis, they love to have a woman ki make them look good. Kòmsi pou sa, bon madanm, gen gason ki renmen sa. So make sure ou manage twa pati sa. Nèg la make sure ou pran swen mari w. Gen de gason pa menm bezwen fi fè manje pou yo. Gen de gason ki tou li menm li prefere sòti de li, sitou lè moun yo gen mwayen. Li pa nesesè pou yo pou manje nan kay vrèman. Paske sa depan de tip moun ou ansanm avè l la. Menm si sa, fò fè manje pou gason an kanmenm cheri. M pa fè manje chak jou, men fò m fè manje pou mari m. Sa, tande sa m di la wi. Mwen di sa depan de tip gason ansanm avè l. Gen de gason ki pa pa enpòtan pou li. Olo, bon, bon, ma, nou menm nan koutim ayisyèn nan, se fi ki toujou fè manje pou gason. Men les Européens, les Américains, se yo ki fè manje pou madanm yo. Se le contraire. So sa depan de ki moun. Sa se avèk, sa depan de ki moun, avèk ki moun ou ye a, Sisi. Ou konprann? So make sure ou gen 3 pati ki jere, paske gason li menm, depi ou pa ba l kout jip lan tèt li fè l mal, li gen pwoblèm, li pa byen, li malad, li boude, tout bagay pa bon pou li, pa mache depi li pa jwenn bagay la. So se ba l afè l, konprann? Epi, konprann, ba l, si nèg la vle manje, kòm mwen di pa tout moun ki bezwen bagay sa, gen de gason sa pa enterese yo. Epi make sure ke ou, epi gason renmen konpliman. Wè nou menm fi ayisyen, nou gon bagay lakay nou toujou ap kritike nèg nou. Pa, ou an gade tò, ou pa, kòmsi nou menm nou, yo pa aprann nou fè moun konpliman. Yo pa aprann, oh baby, oh my God, this is so cute, thank you. Oh baby, you look so good. Nou pa fè ma, nou pa, nou pa menm fè zanmi nou konpliman, bay balon pou madanm nou. Yo pa aprann nou sa. So, fò nou, mwen m panse ke make sure kominikasyon an premye pou moun nan konnen klè kisa nou vle, ki kote nou prale, e ki konsekans ki genyen si l fè tèl bagay. Ou tou di l. Dezyèmman, make sure ou pran swen nèg ou, ou pran swen tèt ou, because you have, gason renmen lè madanm li make him look good. Klè. E answit, kounye a ou pran swen nèg ou, ou ba l kout plancha otan de fwa ke li bezwen, and everything, nou mete womans nan bagay la, nou tou, ou toujou date mari w. Nou gon mòd depi nou fin marye avèk la nou bliye nou pa kounye a se mari sèl madanm nou bliye menaj la. Gason, fò w ba nèg la tou pou ba l on menaj, paske si l pa gen menaj la nan men l li pral chèche lòt kote. That's my point of view. E an menm tan tou, at the end of the day, se priye Bondye pou motherfucker a pa twonpe w, paske gason te mèt ba l tout sa l bezwen, men pou l twonpe w, l ap twonpe w anyway. So pray God ke mesye pa yon cheater. That's it. Ou pa gen okenn garanti vre at the end of the day. Ou konn sa? Gon moun ki di fòk nèg la gen la crainte de Dieu pou l pa twonpe w. E pa toutan non la crainte de Dieu fè yo pa twonpe w. E sa l di an se verite. On moun ki vrèman gen crainte de Dieu, l pap fè l, se vre sa l di an. Ok, gen moun ki gen krent, bon li pa gen krent krent Bondye. Vrèman gason ki gen krent de Dieu sou li menm, li pap fè sa. Period. Mwen menm, gon bagay m ap di pou m fini. Donk, se dènye bagay ke m ap di. Pwoblèm nan èske se ou konnen nèg la cheat oubyen ou pa vle, èske se, kòman m ta di sa? Èske se konnen pou pa konnen ke l cheat oubyen pou l pa cheat menm? Si se konnen ou pa konnen, that's fine. Mwen pa vle cheat, mwen pa vle cheat, mwen menm m pa vle cheat ditou. Non. Let me tell you something. Sa nou dwe konprann ke gen twòp maladi deyò a. Paske lè w al, lè w ale w al, w al, w al mete your blessed assurance from another lady, ou pote l lakay ou, ou pote maladi bay, ou bo avèk fi ke, fò w bo avèk fi an ke w sot fè bagay avèk li an, ou karese avèk. So kounye a, tout, tout, tout vye lagoum ki nan bouch fi a, ou pran l pou pote l ban mwen. Ki bagay sa menm? Ou konprann sa m di w lan? Tout vye, you know, jan fi a, m pa konn ki jan fi a bwose dan l, si l bwose, si l janm floss, m pa konnen. So tout vye disease ke l gen nan bouch li, w al ranmase l pou pote ban mwen. Non cheri, m pa p fè l pou ou. M konnen ou out of there. Period. Period. Ok. Ok, èske mwen ka fè yon ti elabore tou piti? Go ahead, my love. Ok, ban m di nou medam. Jeneralman, m kapab di konsa ke pa gen yon bagay ki ka fè yon gason rete fidèl avè w si l pa vle. Exactement. Kòm gen plizyè moun ki enteraji sou sa, gason an se desizyon l ki pral fè l pa twonpe w avèk twonpe w. Kounye a la, gen de kritè nan relasyon an ki trè enpòtan. Pa egzanp, gen youn nan medam yo ki sot di, fò w fè manje pou mari w, tou sa. Anpil fanm ayisyèn toujou kwè nan sèl faz sa, fè manje, clean kay sèlman. Li pa rive la sèlman. Ou wè gason, se kòmsi yon chat k ap toujou chèche rat pou l manje. Gason toujou renmen gade bèl fanm. Depi fanm nan pase, l ap toujou gade l, menm si, menm si nèg la li te fidèl ou pa, l ap voye yon je kanmenm, menm si l avè w. Konprann sa m di w la? Kounye a la, gason an gen pou l vin pran konsyans. Nèg la nou avèk yon moun ki pa menm gen pi bèl fòm pase. Konprann sa m di w la? Kounya la. Paske gen anpil gason sa k fè l al twonpe w se paske l pako fin fè eksperyans. Lè w.